Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm e nou wè kiyès deja. Se News Didi epi La Femme Souriante. Ok, e si w pa t konnen jodi an, mwen pote pou ou yon show ki batize e Didi Show. E epi m ap mande ou menm ki fèk ap gade show sa a oubyen konn gade nou deja men ki pral gade show sa a, e pataje l pou nou epi pa bliye abòne avèk chanèl YouTube w ap gade show sa. Epi pa bliye kite yon like pou nou e si videyo a li menm li enterese w. Epi pou nou kòmanse show a, e n ap kite la femme pale paske li la avè nou, la femme souriante kòm nou konnen l deja. N ap kite l fè yon ti pale avèk nou epi aprè sa pou nou kòmanse sa k pral fèt nan show a. Ann kòmanse, ann kite la femme pale. La femme, e sa w ap di, èske w p ap, kòman w ye? Kòman eta sante w ye, èske w anfòm? Salut, salut, salut mes amours, mwen trè byen pa la gras de Dieu e nou menm m espere ke nou anfòm, anfòm. Jodi an la se News Didi ki vini avèk yon show pou nou timoun, li pral poze de kesyon kote mwen pral reponn, si m reponn, konbyen kòb wap ban mwen Didi? Bon, n ap panse sou sa men m ap, si w reponn m ap fè w kado, m ap ba w 5000 peso, m ap prete w, m ap fè w kado 5000 peso depi ou reponn, e m pral poze w 5 kesyon nan show sa a, e depi ou reponn, m ap fè w kado 500, 5000, on dirait 5000 peso. Ok guys, ann swiv. Ok, pou n kòmanse, kòm la femme konnen m deja, m se yon moun e ki renmen ri, ki renmen fè bay plezi, tout sa. Epi jodi an mwen deside pote ti show sa pou nou, epi m deside tou pou m fè la femme kado 5000 peso, men si se si e sèlman si li reponn avèk 4 nan 5 kesyon sa mwen pral poze l yo. Mezanmi, pou n kòmanse, ban m teste la femme. La femme, mwens pa mwens, e ban m kòmanse pou m ka konnen e kòman sa ka fèt. Men mwen sa pa nan kesyon an, mezanmi, sa poko nan kesyon an, se pou m teste. Mwens pa mwens, ban m plis. Ok, dakò. Bravo, bravo. La femme gen, la femme pran, la femme di, Oh, sa se youn nan kesyon an. Non, sa pa youn nan kesyon an, la femme. Nou kòmanse pou n ka teste konesans ou la femme, pou n ka gade nan ki nivo konesans ou ye, se sa k fè nou tou di w mwens pa mwens, e pou n te ka gade si w ap konnen l. Bagay sa yo lontan lekòl, men kanmenm m ap sonje kèk bagay. Ok, pa gen pwoblèm, se toujou menm la femme nan ki toujou te lekòl, ki toujou la toujou. Se menm la femme nan, mezanmi. Sa te ka rive m bliye yo. Non, men li pa posib, imajine w byen pou wè, w ap viv, depi w ap viv, ou dwe retni quelque chose kanmenm. Bon, ann kòmanse, mezanmi, m pral poze la femme 5 kesyon. E men si la femme reponn 4 kesyon, e l ap gen 5000 peso, mezanmi. E ban m chache kòb, ban m met kòb la prè, paske kòb la nan pòch mwen la, paske fò m mete l prè pou la femme ka genyen 5000 peso a, ban m konte l pou la femme. M ap mete l la, mezanmi. Men, 1000 peso, 1000 peso, sa fè 1, kenbe la femme. M ap ba w kenbe l paske l ap pou ou. 2000, 3000, 4000, 5000 peso, mezanmi. M ap fè la femme kado 5000 peso. Se si e sèlman si li pran, mezanmi, m trè serye, se si e sèlman si li pran 4 nan 5 dènye kesyon mwen pral poze l la yo. Ban m met rès kòb la la. Jezi, fè m reponn kesyon yo non, fè m konn kesyon li pral poze m yo. Men kòb la, mezanmi. Pou n kòmanse, nou pa vle al twò lwen avèk la femme souriante, paske se afè pa nou li ye tout tan. E pou n kòmanse, n ap poze la femme yon premye kesyon. E la femme souriante, si toutfwa ou gen yon chèn doperasyon, epi nan chèn doperasyon sa a, la femme, ou ta gen miltiplikasyon, ou ta gen adisyon, ou ta gen soustraksyon, ou ta gen parantèz, epi ou ta gen yon sou parantèz, epi yo ta mande w pou rezoud chèn doperasyon sa a, pa kiyès ou t ap kòmanse avan? An premyèman, premye pati, mwen t ap kòmanse avèk sou parantèz lan, ou konnen, sou parantèz lan. Dezyèm pati, mwen t ap kòmanse avèk parantèz lan. Ok. Twazyèm pati, mwen t ap fè miltiplikasyon. Ok. Ok, guys. Si m byen reponn kesyon sa, timoun nan kòmantè yo, n ap di m byen reponn, ok? Ok, mezanmi, pou mwen, la femme pran premye kesyon an, mezanmi, paske se depi ou gen yon chèn doperasyon, w ap kòmanse, depi l ta genyen, si toutfwa l ta genyen sou parantèz la, nou ap kòmanse avèk sou parantèz yo dabò. Lè m te lekòl, timoun, m pa t mal nan matematik. Pa gen pwoblèm, bravo pou la femme, mezanmi, li pran premye kesyon an. Nou rete 4 kesyon pou n poze la femme pou l ka genyen 5000 peso sa ki nan men l nan. E byen, m pral poze w dezyèm kesyon an, ann ale. M ap mande Lafam e pou li ban mwen fòmil brit benzèn. Ann ale, Lafam. Oh my God, antre nan chimi. M panse w fè chimi kounya. Oh, Letènèl, ban mwen. E fòmil brit e benzèn. Si m pa twonpe, kwè se pa C6H6, yon bagay konsa, timoun. Si m byen reponn, timoun, lè n ap fè kòmantè, n ap di Lafam, ok? E pa gen pwoblèm, Lafam byen reponn. Mezanmi, Lafam pran li, e dezyèm kesyon an, ki se, m te mande li pou l ban mwen fòmil brit e benzèn, li di m C6H6, mezanmi, se sa l ye. Pa gen pwoblèm. Ann kontinye mezanmi, twazyèm kesyon mwen pral poze Lafam, Lafam genlè ap pran 5000 pesos sa mezanmi, paske mwen te gen, mwen te gen 5000 pesos pou m te ba li, se si e sèlman si li ta reponn 4 nan 5 kesyon m pral poze li, m gentan poze l 2, e li reponn tou 2, m pral poze l yon twazyèm kesyon. Twazyèm kesyon m ap poze Lafam, e m ap mande w, e pou, ap gade m Lafam. An mesye gade m cheri, kesyon sa ap trè fasil pou ou, e paske w ap, m panse w ap ka reponn li. W ap ban mwen fòmil semi devlope a, m ap gade. W ap ban mwen fòmil semi devlope metàn, la femme souriante. Metàn semi devlope, m ap raple metàn se te CH4, yon bagay konsa, semi devlope, lè sa, l ap gen C, kòman, doub lyezon, timoun, m pa sonje ba yo, m pa fin, C doub lyezon, E, non, se, Timoun, m bliye yo, Simon. Ok, mezanmi, pa gen pwoblèm. E la femme pèdi kesyon sa. Mezanmi, la femme pèdi twazyèm kesyon. Jiska prezan, li rete chans pou l gen 5000 peso a, paske li gentan pran 2 kesyon. Men, se si e sèlman si li reponn tou 2 kesyon, dènye kesyon m pral poze l yo. Ann ale, la femme souriante. Poukisa yo di CH3 lyezon CH2? Non, m sonje l kounya. Ann ale, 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 ale. M ap gade pou m wè. C trip lyezon H. CH lyezon, trip lyezon CH. Wi. La femme. Eske se Timoun. Ann ale mezanmi, la femme pèdi kesyon an. E ann ale, ann kontinye. Timoun kite lekòl depi an 2015. Ann ale, m ap mande la femme, se p ap tou poze nou kesyon chimi ankò. M ap mande la femme poukisa e CH3 lyezon CH2OH se yon alkòl. Poukisa la femme? Paske yo di ke tout kò ki gen tèminezon OH yo, yo fè pati de alkòl. Ok, bravo. La femme pran kesyon sa, mezanmi. Se paske li gen yon gwoupman OH ladan l. M bliye yo. Malgre l pa byen pran l, men m mete pou li. Se paske gen yon gwoupman OH ladan l ki fè li se yon alkòl. Mezanmi, la femme, m ap mande pou eple pan pou nou, silvouplè, paske sa fè 3 kesyon m poze w. Pan sa se katriyèm nan. W ap eple pan pou nou, paske ou konnen, ou abitye avèk pan, pan se bèt sa yo konn mete nan lakou. Sa fè 4, wi. Sa fè 4 kesyon, wi, sa fè 4 kesyon, la femme souriante. E m ap mande pou eple pan pou nou, e pan se bèt sa, yo konnen e mete nan lakou, e ki bèl bagay. M ap mande pou eple pan pou nou, e pou di m kòman l ekri byen. Pan, P-A-O-N. Mezanmi, pa gen pwoblèm. Dezyèm fwa, e la femme te wè mo sa, li te di pawon. Pa gen pwoblèm. E pa vre. Premye fwa la femme wè mo sa, li wè non sa, li di pawon. Se pa pawon te, se pan, mezanmi, se P-A-O-N, se konsa l ekri. Ann kite l mache. Mezanmi, la femme, e ou gentan gen pran konbyen ou pran? Ou pran 3? M gentan pran 3 kesyon. Ou gentan pran 3 kesyon. Dènye kesyon m ap poze la femme, m ap mande la femme pou l konjige vèb pleuvoir a l'indicatif présent pou nou. Se sa k pral fè l gen 5000 pesos. Men 5000 pesos la, medam, mesye. Men 5000 pesos. Se twazyèm pèsòn, wi. E vèb pleuvoir konjige. Il pleut. Ok, pa gen pwoblèm. La twazyèm pèsòn. La femme manke di, je pleure. Ann fè l mache. E pa vre, e pa vre. Mezanmi, la femme gen 5000 pesos. M pa ka fè diskisyon nan sa paske m poze l 5 kesyon, li pran 4, e konsa m te di l, pa gen pwoblèm, e, ok, la p ap genyen, pa gen pwoblèm a sa, mezanmi, e, avan n ale, m te gen yon ti sipriz pou la femme, la femme souriante, men sipriz m pot pou ou, m te kite pou ou, e nan show a, paske se show li ye, se show n ap fè, mezanmi, pa gen pwoblèm, pa gen pawòl anpil. Si nou wè m byen pase, n ap kite kòmantè, di la femme, la femme. Mèsi, mèsi, mèsi anpil, mes amours, avèk nou menm ki t ap swiv nou. Nou di nou mèsi paske nou abòne a chanèl la epitou nou kontinye fè travay la mache. Nou remèsye nou anpil mes amours. I love you. Pa gen pwoblèm, babay. E se la nou mete yon fen nan show sa, e ki se ki pote non Didi Show. M ap espere nou n ap kwaze ankò pou yon lòt show k ap pi bèl ke sa. Lè sa a, m p ap ba w manti, gen dwa se lafam ki pral ban mwen, ki pral kite sipriz pa m pou mwen, ki pral ban mwen, ki pral ban m kado pa m. Lafam genyen kòb la mezanmi, men kòb la, m tou fè lafam kado l, li genyen l. Pa gen pwoblèm, pa gen pawòl anpil. Mèsi anpil e a la pwochèn. Bye. Mwah.